Bay fason sa. Prezidan prale. Prezidan prale. Sa ki eksplike prezans nou la a? Nou se yon gwoup avoka nan Bawo Fò Libète ki estime ke peyizan nan plèn Maribawo ap fè yon travay òpè. Nou vini premyèman pou nou pote sipò moral ba yo. Dezyèmman, nou pral bay yon anvlòp nan famasi altènativ k ap fè yon kòlèk de fon pou travayè yo. E twazyèmman, nou vini pou nou pote sipò pwofesyonèl ba yo paske se yon batay, li gen alafwa batay diplomatik, politik. Nou zòt kòm dè avoka, nou vini pou batay jiridik lan, pou ke kèlkeswa kote sa te ka rive, men bawo Fò Libète kanpe avèk peyizan yo pou defann dwa yo, paske se a bon dwa pou ke nou menm nou pran yon priz, nou pran premyè priz la dabò nan rivyè a, e nou gen pou nou pran plizyè priz pou nou travay, pou nou granmoun ekonomikman, alimantèman, pou nou kapab pran swen tèt nou. Se nan optik sa a, nou menm gwoup avoka sa a e lòt avoka ki poko rejwenn nou, k ap vin jwenn nou, nou estime ke li enpòtan lè sitwayen yo ap fè yon travay òpè konsa pou nou pote sipò moral ba yo, pou nou ba yo sipò ekonomik tou paske y ap bezwen lajan, e pou nou pote sipò jiridik ou pwofesyonèl ba yo paske kote nou rive la nou pa konn ki sa k nan tèt gouvènman an, nou zòt kòm avoka, kèlkeswa ide kontrè a sa peyizan yo ap fè la ki nan tèt gouvènman an, n ap kanpe anfas e sesi devan kèlkeswa tribinal nasyonal ou entènasyonal. Ok, nan yon kontèks parèy, se yon konfli ki pran yon anvègi entènasyonal. Nou menm antanke jiris ki gen opinyon sou dwa entènasyonal, ki opinyon nou ta renmen pataje avèk pèp la antanke novis nan kesyon dwa entènasyonal? Pou nou menm kòm jiris, selon akò ki te siyen antre peyi Dayiti e la Repiblik Dominikèn, pa gen yon konfli vrèman. Paske nou zòt nou poko jwi de rivyè a e la Repiblik Dominikèn ap jwi l pandan 11 fwa yo jwi l deja e nou zòt nou poko pran menm yon ti priz. Se pou la premyè fwa n ap eseye pran yon priz. Ò, akò a te di kèlkeswa pati yo kapab pran yon priz pouvi ke li p ap koupe rivyè a. Nou zòt kòm avoka nou te vin la pou nou wè èske rivyè a koupe. Nou wè non, se yon ti priz ki pran e rivyè a ap koule nan kou nòmal li, l ap desann nan lanmè a. Se a bon dwa, selon nou menm, e o rega dè konvansyon ki te siyen antre 2 pati yo, pa gen yonn nan yo ki vyole konvansyon an, e se a bon dwa pou ke Ayisyen yo, jodi an, kòmanse jwi de privilèj ke akò e konvansyon ke Ayiti te siyen avèk la Repiblik Dominikèn nan te akòde nou. A bon tèm de dwa, piske Dominiken yo menm yo ap pwoteste paske nou menm nou itilize rivyè la, selon ou menm, èske nou kapab konsidere tèt nou kòm de viktim an se sans, piske antanke premyè fwa ke nou pral pran l, gen tout mouvman de pwotestasyon sa yo, alò ke yo menm, a plis de 11 fwa yo gen kontwòl rivyè a, yo pran priz sou li. Nou konsidere pèp dominiken an, an patikilye prezidan Abinader kòm yon san konsyans. Yon moun ki pa konprann kòmsi lè yon pèp pataje yon il avèk ou, sa ki pou nou de a, nou tou de ka jwi ekitableman. Lòske prezidan Abinader pran desizyon fèmen fwontyè a, se yon siyal li voye bay pèp ayisyen an. Li fèmen fwontyè a, li ouvri espri nou. Li fèmen yonn, li louvri lòt. E se sa k fè nou zòt kòm avoka ki estime ke popilasyon Wo Maribawo a entèlijan, espri yo ouvè, nou di n ap mache nan menm ouvèti sa a pou nou kontinye di pèp la yo pa sèl. Avoka nan bawo Fò Libète avèk yo, e se si kèlkeswa kote sa ka rive, nou la avèk yo. Fòs mesaj bawo Fò Libète a, se sou kisa egzakteman li chita? Li chita sou lalwa, sou le dwa. Paske gen yon konvansyon ki te siyen antre 2 pati yo e ke yonn nan yo dwe goumen pou pa vyole dwa lòt. E se dwa nou ki vyole lè La Repiblik Dominikèn fèmen fwontyè l e di l ap fèmen tout fwontyè l, ap revoke viza lòske nou deside pran yon ti priz pou nou kòmanse viv. Yon lòt kesyon. Antanke pèsòn, antanke Ayisyen, kijan w konprann inisyativ dominiken yo, prensipalman Abinader antanke prezidan de la Repiblik Dominikèn? Nou trè klè sou sa, nou kwè ke se yon mezentèpretasyon e yon konpòteman ki dekoule de ansyèn pratik ke yo te genyen, paske souvan nou pa genyen dè entèlokitè valab, nou toujou gen de moun ki prè pou resevwa dikte nan men yo avègleman. N ap reprann, tankou Mèt Jonas sot site, travay de kanalizasyon k ap fèt sou rivyè Masak la pa gen anyen pou wè avèk vyolasyon de dwa, sitou trete 1929 la. E anplis de sa, lè anbasadè Smith Augustin te nan pòs, li te gen yon rankont ke yo te òganize antre des experts des deux pays. Ladan yo te genyen, pa egzanp, youn nan moun ki trè koni, pi pwòch nou, te genyen Maître, alò, Doktè Nesmy Marie Fleurant, se te youn nan konsiltan dalò. Mesye, alò, se de ekspè, yo te ap etidye anje ki genyen. Aprè etid teknik la, yo te revele ke pa gen kenn kontrent, kenn anje, paske priz k ap fèt sou rivyè Masak la, li p ap modifye debi dlo yo. E fò nou atire atansyon sou fèt ke rivyè Masak la, li alimante pa plizyè rivyè an Ayiti. Nou ka site la rivyè de Jan Denan, nou ka di Jasa, gen plizyè lòt ki alimante l, Lamatri ki fè l sa l ye jodi a. Donk, se yon aberasyon. Apre Repiblik Dominikèn fin fè 11 priz, epi pou yon sèl n ap fè, epi pou yo kanpe nan pozisyon sa. Alòske nou respekte pwotokòl de dwa entènasyonal yo a la lèt. Anplis de trete de 1929 la, nou gen yon rankont, nou gen yon deklarasyon konjwent ki siyen. Men tande non, nou pèp ayisyen, nou rete kwè nan lapè, nou kwè nan amitye, men se nan diyite ak souverènte. A chak fwa ou deside atake dwa nou, ou pa rekonèt dwa nou, ou atake egzistans nou. Lè w atake egzistans nou, nou pa ka zanmi w. E si w vle pou nou ret zanmi, ann fè ekilib la. Jodi a, nou, avoka sila yo, ki soti nan bawo de Fò Libète, nou vini pou n vin di pèp ayisyen, notamman peyizan Maribawou, jodi a, kanal la se avni yo. Yo fèmen baryè a, men yo remèt nou desten nou nan men nou. N ap ouvri kanal la. Adelante, pa gen fè bak. E nou pare pou nou ale avèk tout zouti jiridik yo pou nou rive kote sa ka rive, paske nou nan dwa nou. E nou kwè, nou kwè e n ap site l. Nou di ke n ap poze tèt nou kesyon jiskaprezan, èske se yon konfli oubyen se megalomani? Mèsi. Mèsi laprès, mèsi. Avoka. Dakò, bon, m pa kwè m ka rantre konsa, bon, m kanpe konsa. Bon. Bon, m ap salye. M ap salye laprès alawonnbadè. Nou wè tout peyi a, tout medya nan peyi a rasanble. E se yon onè pou mwen menm, pou Barreau de Fort Liberté. Lè m gade, m ta prale lakay mwen. Epi m ap gade, mwen wè de konfrè k ap vini. Epi mwen menm, m rapousib pou yo pou m wè kisa k ap fèt. M ap poze tèt mwen kesyon, Bawo Fò Libète gen anpil fanm nan yo. Mwen menm, jodi a se militan m ye pami moun yo. E maten a depi lòtrejou, m t ap renmen mete tòj mwen pami yo. Lè nou konnen ki efò medam yo ap fè nan peyi a pou entegrasyon, pou patisipasyon, mwen panse ke omwen, menm 2 fanm, m ap mande èske se envite yo envite fanm yo, yo pa vini, mwen menm se avokat Japhet au barreau de Fort Liberté ke nou konnen, mwen menm se la plateforme Jeunes du Nord-Est ki la pou defann dwa medam yo, entegrasyon yo, patisipasyon, emansipasyon yo. Mwen bat la bravo la kontantman pou jès la ki fèt la, men mwen menm m ka di m pa fin kontan nèt. Paske se tòj mwen m ta sipoze mete la e m ta renmen kontinye lite adelante pou ke dwa nou kapab respekte. Anfèt, se yon jalouzi paske. Li ka nenpòt jan, ok, li ka nenpòt jan, li, non, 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 mwen m di nou, mwen gon chapo la, mwen gen chapo platfòm Jèn di Nòdès la, epi m gen chapo drapo peyi mwen, m gen drapo peyi mwen la, se militant la. Mèsi. Mèsi, se tout yon onè, se tout yon onè. Mwen gen yon kesyon pou nou wi. Etan done ke nou se Homme de droit, e lòske m di homme de droit, de fason jeneral. Homme et femme de droit. Ok, ok. E pa rapò a kesyon de zòn franch yo k ap fèt la, kòm nou konnen gen youn la, e espas sa yo fè savwa ke se menm mesye yo ki te netwaye li dan lentansyon pou yo kapab vin enstale yo la. Èske nou twouve ke pa rapò a sa ki vin poze sa la, èske sa se bon bagay ke otorite depatmantal yo ta dwe kanpe pou tou stope bagay sa yon fwa? Nou p ap antre nan kesyon fwontalyè ki gen nan kesyon delimitasyon. Eskize m dabò, non se pa yon kesyon de fwontalyè, la se pou Ayiti kote nou ye la. Donk se nan espas sa a menm ke yo prevwa elaji zòn franch yo. Etan done ke nou konnen se Repiblik Dominikèn ki kontwole zòn franch yo, èske li pa de dwa pou nou ta tou pwofite di halte la, pa pwoche, piske nou konnen yo gen yon batay ke y ap mennen, donk y ap tou pwòch kanal nou ankò tou, èske nou ta kab di yo pa pwoche, kanpe nan limit nou? Ok, m vle di yon bagay, sa m vle presize, n ap mennen yon batay, nou gen yon objektif, nou pa vle yo mele bagay yo. Menm sou rezo n ap gade yo mele tout bagay. Nou te la a, nou la ansanm avèk peyizan yo, nou la pou nou fè yon ouvèti yon kanal dirigasyon kote nou bezwen manje. Abinader ban nou yon kalòt men nou remèt li mezi machwè l. Yo konn di w zandolit la pran yon kalòt mezi machwè l se mezi machwè l la bay. E jodi a n ap gade kantite moun. Lontan, depi l te fè sa, Ayisyen ta pral parèt kriye devan fwontyè a. Enben tout moun tèt dwat pa bò isit. Nou fokis sou yon sèl objektif nan moman an la, nou pap melanje bagay yo, si nou melanje yo, nou panse wout nou ap devye. E avoka, e nan sa k gen rapò ansanm avèk relasyon entènasyonal ou ankò relasyon diplomatik antre Ayiti e Sendomeng, èske nou pa kapab konsidere sa k ap pase a tankou yon vyòl de dwa ou ankò yon, ki jan w kapab eklèsi nou sou sa? Ok, pa rapò a konfrè mwen, e mèt Jonas ki sot pale la, li t ap pale sa ke n ap fè a li rive nan de dwa. E lè nou genyen trete de pè 1929 nan atik 10 ki pale de partaj ekitab dè zo transfwontalye. Se sa ki trete li, se sa ki revni nou de dwa. Nou menm avoka, menm lè nou te rive o nivo entènasyonal, paske sa w wè Repiblik Dominikèn ap fè la, 2 chanselye yo kapab rezoud pwoblèm sa, men se paske li konpòte l an move vwazen, an bouwo, an bosal, li konsidere nou kòm enferyè, se sa k fè l ap aji konsa. Se pa premye fwontyè sa rive deja. Le Nil te gen pwoblèm pou sa. Gen antre Chin avèk End te gen pwoblèm pou sa, yo rezoud li fasil. Men lè w ap wè l ap pran yon seri de rezolisyon arbitrè, se pou l fè nou mache. Enben dirijan nou yo jodi a m ap di nou sa, pèp ayisyen an, je nou kale, jan konfrè nou yo sot sa di la, nou je nou kale la e se yo menm n ap tann. Epi pou sa fèt, nou wè kanal la k fèt la, se pa sèlman kanal la. Nou bezwen sektè prive a envesti nan lagrikilti. Repiblik Dominikèn, ou tande Don Wong, ou tande Don Sanch, ou tande Don Sandra, Alejandra, nenpòt sa l ye a, yo menm yo envesti nan agrikilti. Li lè li tan pou nou pa envesti sèlman nan kesyon materyo de konstriksyon, e de otèl, tout sa yo, paske nou pa ka manje siman, nou pa ka manje fè yo. Mwen m panse ke li enpòtan pou nou kapab, nou tout ki la wi, men konfrè osi, nou menm nou gen tè la pou nou kapab envesti pou nou fè manje. Ok, antanke avoka, se kijan w konprann ke deklarasyon doktè Ariel Henry an ki di ke li pa okouran de sa k ap fèt la? Trè enpòtan. Bon, m ap kite yon lòt konfrè. M pa kwè se yon deklarasyon. M pa kwè se yon deklarasyon ofisyèl paske m poko tande l. Nou kòm avoka nou pa ka nan yo di. Se pou nou tande l, pou nou kòmante, pou nou bay pwen jiridik nou sou li. Donk nou konsidere sa kòm yon rimè? Wi. Wi, se yon rimè. Se sa k fè ke nou menm n ap tann, kòm te gen yon rankont k ap fèt, n ap tann rankont lan e pou nou wè kisa Leta ayisyen pral di. E se lè Leta ayisyen fin pale, lè sa ou pral wè kote avoka yo pral pran pozisyon, e sa a, nou pral menm pale avèk tout lòt, avèk Bawo Dayiti menm, pou ke omwen nou kanpe djanm, pou ke nou pouse sa kote ka rive o nivo entènasyonal la, pou ke pou nou fè pledwaye sa a, pou ke sa a, liberasyon Ayiti a kòmanse nan plèn Maribawou. Ok, yon kesyon.